M pran ti bokit sa, m mete yon ti dlo ladan l. Li ka panse se yon bokit pipi wi. Depi l parèt sèlman. M ap pou! Depi l ale l tou pèdi pou mwen. Maeva, e pa dat m ap koze avè w non Maeva, pa janm vle renmen avè m non. M santi m bouke, m pa ka ap soufri pou lanmou m konsa non Maeva. Jezi, ou kwè se mwen? Ou pa renmen m, m prè pou m fou pou ou. Sa w di m la a? Ki pi gwo sakrifis ou ka fè pou mwen? Oh, kisa ou vle m fè pou ou? Kounye a m fè l, pandan m kanpe avè w. Ban m nimewo. Nimewo? Depi ou pran nimewo m nan, nou tou renmen. Wi, ann ale, ann moute pi devan non. M ap montre w kay mwen pito. Talè konsa m ap rele w pou w vin jwenn mwen. Ah. E la mwen ye. E kay madanm mwen sa? Ebyen pa gen pwoblèm. W ap rele m pita m ap vin kote w. Ebyen ok, bye. Nou renmen. Obi. Important. M pral wè si l renmen m vre. M pral fè sa m pral fè epi m ap rele l m ap wè si l renmen m vre. Kèt mesye, m p ap rive jis lakay nou, paske lakay la twò lwen monchè. Si sèlman l gentan rele m, m ka tou tounen al kote l. Paske lakay la twò lwen, m ap ret la. M pran ti bokit sa m mete yon ti dlo ladan l. Li ka panse se yon bokit pipi wi. Depi l parèt sèlman. M ap pou! Depi l ale l tou pèdi pou mwen. Ki gade. Alo? M anfòm wi men. Yon minit cheri. Men yon segonn pa pase non. Yon minit, yon segonn pa kite pase non frè. Talè la, talè la w tande la, m pèdi fanm nan. M t al lakay fanm nan, l ap voye sou mwen wi. Men manzè la mesye. Mwen si pa t fè l, m t ap ouvè figi w anba kalòt. Ou si? John, retounen. Mwen si pa t fè l, m t ap ouvè figi w anba kalòt.